Coucou mes amours, bonjour, bonsoir avèk chak grenn moun k ap gade videyo sa. Se zanmi w Elda ki antre lakay ou ki pote pou ou yon lòt ti videyo. Si se pou la premye fwa ke ou tonbe sou chanèl sa, pa neglije abòne, like, pataje e kite yon kòmantè pou nou, n ap byen kontan reponn ou. E nou pa prale san nou pa remèsye fanmi, zanmi ki deja abòne avèk chanèl lan. Nou di w mèsi, nou renmen w. Jodi an se Elda ki antre lakay ou ankò. Nou pote pou ou yon ti sòs pwa kongo vèt. Nou pral kòmanse, mes amours, rete swiv avè m. Nou pral montre w kòman nou menm nou prepare sòs pwa kongo pa nou. Men pwa, nou gen plizyè jou nou te mete l glase. Menm lè w wè grenn yo blanch lan, li pa sèch, li byen fre. Ok, nou pase men ladan, epi kounya nou vin lave li, epi nou mete yon dlo nan chodyè, nou pa mete dlo an cho paske pwa fre. Nou mete yon ti lwil nan dlo an, mes amours, nou mete pwawo, nou pral mete lay. Ok, pwawo a nou degouse l jis pou nou te ka byen lave l, mes amours, paske se gwo pwawo, yo konn gen tè. Ok, epi nou mete lay, epi nou pral mete jiwòf, mes amours. Men jiwòf la, mes amours, nou p ap lage l nan dlo an, n ap pike l nan moso pwawo, jis pou nou kapab pa blende l, paske nou p ap blende l nan pwa, mes amours. N ap retire l lè pwa fin kwit. Ok, epi se konsa. Se konsa nou menm nou prepare sòs pwa kongo pa nou. Nou mete yon grenn kawòt, yon ti mòso joumou, jis pou fè pwa gen bèl koulè. Nou pa mete anpil, jis pou l kapab pa dous, men nou mete l pou l kapab ba li bèl koulè. Kounye a nou mete pwa, nou lave li, epi nou mete pwa, yon ti mòso piman dous, nou mete pèsi, epi nou pral kouvri l pou l bouyi, pou l kwit. Ok, li kwit, epi nou retire pwawo ki genyen jiwòf la, mes amours. Ok, se konsa. Nou pral blende l, nou pral mete l atè pou nou blende l, mes amours. Paske li deja kwit. Se konsa nou menm nou prepare sòs pwa kongo pa nou. Kounye a li kwit, nou pral blende ni kawòt lan, ni epis yo ki te ladan nan, joumou an, nou pral blende tout. Sèlman jiwòf lan ke nou retire, mes amours, ok? Epi n ap kite grenn nan pwa, paske nou renmen lè n ap manje l pou nou jwenn grenn pwa nan sòs pwa, mes amours, dakò? Se konsa. Vini. Swiv avè m. Sa, se sa n ap kite nan chodyè a, mes amours, nou p ap blende l, ok? Kounye a nou deja blende pwa. Sa se grenn pwa nou kite nan chodyè a. Epi kounye a nou pral koule sa nou te blende a pou nou vide sou sa k nan chodyè a, jis pou nou kapab mete lòt bagay nou gen pou nou mete, pou nou mete l nan dife pou l kapab ok. Dakò? Vini. Sa se lè nou fin blende l lan. Kounye a nou pral ajoute yon ti kokoye. Si w pa manje kokoye, ou gen dwa pa mete l. Men kokoye an, nou pral ajoute yon ti kokoye ki pa anpil ladan, mes amours. Si w pa manje l, ou gen dwa pa mete l, ok? Yon ti piman pike, yon ti pèsi, yon ti piman dous, yon ti pwav, epi yon grenn magi. Si w pa manje magi a tou, ou kapab ajoute lòt bagay sa w renmen ladan, ok? Pa pwoblèm. Epi nou mete yon ti bè ladan. Epi kounye a nou pral goute l. Nou pral kite l bouyi, nou goute l pou nou wè èske l gen sèl, èske tout bagay ok. Nou wè l manke yon ti sèl, nou ajoute yon ti sèl ki pa twò anpil, ok? Men ni, men pwa bèl koulè. Ok? Joumou an ba li bèl koulè, mes amours. Nou pa mete anpil jis pou l pa dous, men li vrèman genyen bèl koulè. Lè w ap fè sòs pwa, mete kawòt avè joumou, se vrèman bon, mes amours. Ok, li bon, nou pral mete l atè epi pou nou al manje. Ok, la nou pral manje. Se konsa nou te manje l avèk yon ti diri ak yon ti sòs. Epi nou te bwè yon ti ji melon, paske nou renmen ji melon. Nan moman, li fè anpil cho. Ok? Se te zanmi w Elda ki te antre lakay ou. Pa bliye abòne, mes amours. N a rewè ankò nan yon lòt ti videyo. Ciao!